Sou latè, gen evènman etranj ki a pase. Limanite bliye kijan pou vwayaj nan lalin. Misyon Artemis 2 te fè kat kosmonot vwayaj alantou lalin. Kisa ki nouvo nan vòl espasyal sa a? Anyen. Anpil nan nou poko fèt lè kosmonot yo te premye ale nan lalin. Nan ane 1968, twa moun te fè yon vòl alantou lalin. Pwojè a te rele Apollo 8. Apre yon demi syèk, moun yo repete sa ki te fèt depi lontan. Nan tan lontan, limanite te etidye lalin ak anpil dilijan. Nan ane 1960 yo, prèske chak mwa, yon aparèy te lanse pou lalin. Gen fwa ki te gen 10 lansman nan yon sèl ane. Estasyon otomatik yo te vire sou òbit alantou lalin. Aparèy yo te aterizaj sou sifas lalin. Robo yo te fè anpil mezi. Plis pase 100 misyon otomatik deja etidye planèt sa a nan tout direksyon. Limanite te atake lalin tankou si lavi sou latè te depann de sa. Jiska jodi a, lalin literalman chaje ak debri aparèy ak estasyon ki ap travay. Lalin se pi chè simityè robo yo. Depi kòmansman premye vòl espasyal yo, limanite te akimile yon kantite enfòmasyon jeyan. Syans lan konnen trè byen sou kondisyon ki antoure lalin nan, bò lalin nan ak sou wout pou lalin nan. Anvan sa, syantis yo te pale ak anpil pasyon sou baz lalin ki nan lavni. Sou ki teleskòp pwisan ki pral enstale sou lalin nan, kijan nouvo materyèl pral pwodui nan kondisyon gravite ba lalin nan. Kijan lalin nan pral vin yon sant transpò pou eksplorasyon lòt planèt. Tout bagay te pare, wokèt, veso espasyal, kostim espasyal, sistèm pou soutni lavi, kominikasyon ak lòt teknoloji. Men, apre sa, vòl sou lalin nan te sispann toudenkou, san okenn eksplikasyon. Pandan plizyè dizè ane, yo te jis bliye lalin nan. Yo te sispann voye aparèy otomatik sou lalin nan. Kòmsi limanite te jwe ase e lalin nan te vin tounen yon bagay ki pa enterese. Yo te abandone pwojè lalin yo, tankou yon timoun ki fatige ak yon jwèt. Jodi a enterè pou lalin nan te renouvle, men li sanble tankou syantis ak enjenyè modèn yo te bliye tout sa yo te konnen ak fè anvan. Poukisa fè yon nouvo wokèt Space Launch System? Anvan sa, te gen yon wokèt ekselan Saturn 5. Wokèt la te pote moun sou lalin avèk anpil siksè. Jodi a, nou pote kosmono ak chaj nan estasyon espas entènasyonal sou bato ki te devlope nan ane 1960 yo. Yo fè yon travay ekselan. Konsepsyon an te teste pou rive nan nivo ki pi wo nan fyab. Poukisa rasanble yon nouvo wokèt ak pati Space Shuttle? Wernher von Braun te bati gwo wokèt li a, Saturn, nan 5 ane. Von Braun pa te gen menm yon kalkilatris, li te gen yon règ ak yon règleman. E apre 5 ane, yon wokèt pwisan t ap fè bri sou tab lanse a, ap voye flanm dife. Space Launch System te pran 10 ane pou fèt. Yo te vize yon konstriksyon ki sipoze nouvo ak pati Space Shuttle. Yo te konte sou òdinatè sipè pwisan. E yo te toujou ap retade dat limit pou li pare. Devlòpman Space Launch System te koute bidjè yon ti eta. Finalman, limanite pa t jwenn anyen nouvo. Yo te repete sa ki te deja reyalize depi lontan. Misyon Artemis 1 ki te pase a te yon lòt etap etranj tounen. Se te yon vòl san pilòt. Veso a te fè yon wonn alantou lalin lan epi li retounen sou Latè. Nan veso a, te gen mannken ki te abiye ak jakèt pwoteksyon. Anndan poupou sa yo, yo te kache anpil detektè pou mezire radyasyon ak chaj. Kòmsi nou toujou pa sèten si yon moun ap siviv nan vwayaj la al lalin ak tounen. Men, enfliyans vòl al lalin sou kò imen an te etidye depi lontan sou anpil moun. 15 an anvan, 24 moun te ale sou lalin ak boli. Yo tout te siviv apre vòl la. Pèsonn pa mouri ak radyasyon. Kèk nan yo ap viv jodi a. Pa egzanp, Buzz Aldrin, dezyèm moun ki te mache sou lalin, yon granmoun ki toujou gen anpil enèji. Poukisa voye mannken nan jakèt pwoteksyon? Nou pè radyasyon ki te an sekirite anpil ane de sa. Nan ane 1960 yo, mond lan te rete sou ekran nwa ak blan. Moun yo te kwè ke byento nou pral vwayaje al lalin pou vakans. Yon vwayaj touris sou yon lòt planèt te sanble kòm avni ki pi pre a. Plis pase 15 an pase depi sa. Men lalin pou nou jodi a, li menm jan ak sa ki pa aksesib pou moun nan Mwayennaj yo. Kisa k ap pase? Sa a pa pwogrè. Sa a se yon remake fim, tankou nan Hollywood. Reprann ansyen istwa a pou jenn odyan yo. avèk ajoute nouvo efè espesyal. An reyalite, seri misyon Apollo nan te yon pyès teyat. 200 moun sou lalin an te filme nan yon paviyon. Sa a klèman vizib nan foto ofisyèl yo. Men sa ki pi enpòtan, se ke pou vòl moun sou lalin, yo pa bezwen yon wokèt ki twò lou ditou. Ki sipriz sa a? E poukisa yo fè yo lè sa? Nou pral bezwen reponn kesyon sa a.